Tikòn, mèsi bokou ke ou vini nan pwogram nan jodi an pou tout telespektatè yo, epi pou tout moun nan kominote an ki poko konnen ou. M si gen anpil moun Okap nan zòn nan k konnen ou, men èske ou ta renmen di nou yon ti bagay sou tèt ou pou moun yo ki poko konnen ou yo, kilè ou kòmanse chante, bagay konsa? Ebyen nou konnen sa fè kèk jou deja m ap chante an Ayiti, sa fè deja twazyèm albòm mwen ke m sòti, men m pa janm gen okazyon pou m vini a Miami ou, bon m chante Boston, m chante New York deja, men Miami m poko te konnen pèsonn pou m vin prezante tèt mwen isit la. Alò, sa pou m ka di sou mwen menm, mwen se moun Okap mwen ye, fanmi mwen se alman, men fanmi mwen rete an Ayiti depi 5 jenerasyon, sa fè trè lontan deja. E m grandi Okap. M kòmanse fè mizik byen jèn. M wè m kontinye avèk sa. E mwen wè ke ou genyen 3 albòm la a. Epi gen youn ke w t ap montre m toutalè an ki fèt an Almay. Sa, kouvèti an trè bèl. Wi, se yon atis ayisyen ki fè kouvèti la. Lòt premye albòm mwen yo, se sè mwen ki pent ayisyèn ki fè kouvèti la. Dènye a, se Serge Geffroy, yon jèn atis de Cap Haïtien ke m twouve ki gen anpil talan e m toujou renmen fè yon ti pwomosyon pou atis la tou, alò se pou sa m renmen mete tablo sou disk mwen yo. Disk sa, tou le 3 disk yo fèt an Almay. M anrejistre yo an Almay, men m gen mizisyen ayisyen ladan ki patisipe. E dènye albòm nan, m fè l ansanm avèk yon, m travay ansanm avèk yon òganizasyon ki rele Deutsche Welthungerhilfe, ki gen pwojè pou ede Ayiti. E an Almay, an Ayiti, disk la sòti konsa, epi an Almay, li sòti avèk kèk foto sou Ayiti e ki mande moun yo bay lajan pou ede pèp la e pou ede sitou peyizan yo ki bezwen èd pou achte materyèl pou yo travay tè a e tou sa. Alò, m espere ke m kapab fè Ayiti yon ti jès avèk sa e pou m kapab fè pwomosyon pou Ayiti andeyò de Ayiti tou. Bon, sa w pot pou nou nan Miami? Yo di m konsa ke 31 desanm, ou pral nan Bad Sons avèk Robert Martino epi mesye Top Vice yo. Ou pral chante? Wi, m pral chante, wi, twa kat chanson konsa. M ap fè yon, m ap prezante tèt mwen, paske moun yo poko konnen m anpil isit la. E premyè janvye, m pral gen yon gran konsè. Nan Caleb Center, se sa Robert di mwen ke ou pral chante. Se ou menm sèl k ap nan konsè la oubyen èske Top Vice ap jwe tou? Top Vice ap akonpaye m e y ap jwe kèk moso natirèlman tou. Robert, m konnen l depi trè lontan. Premyè gran show ke m te fè ann Ayiti, li te akonpaye m. Alò, sa fè lontan ke nou deja travay ansanm. E kòm li rete isit la kounye a epi yo jwe isit la, m jwenn okazyon pou m vin fè yon konsè. Ki mirak ou potko vin Miami deja? Ou di m w al Boston, w al tout kote. Boston se Carole Demesmin ki te envite m nan yon show pa l. E New York se avèk Ancy Desroses. Yo mande m vini chante e m toujou renmen fè sa, alò m te vini la. Men Miami, pèsonn poko janm mande m chante. Fwa sa a, se nou menm k ap òganize l. E kijan w santi w isit nan Miami? Depi konbyen tan w la? Kijan w wè kominote an? Sa fè sèlman yon semèn m la, men m pa t gen yon ide ke te gen tèlman yon gran kominote isit la. Se premyè fwa m ale an Little Haiti, m wè tout bagay, ou kapab manje griyo, tout bagay, tout bagay la anfòm. Gen anpil moun Okap nan zòn nan, m si yo tout ap trè kontan wè ou. E bon, sa pou m di w ankò ke mèsi, nou byen kontan ke w vini nan show an pou w vin anime avèk nou. Nou toujou kontan pou nou fè entèvyou avèk atis, moun lakay, paske nou menm bò isit la nou gen anpil nostalji. rankontre, n achte ti dous, tablèt pen.